Bèl ouvraj, bèl ouvraj ki se sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti. La nou pral fè yon ti pale avèk konsène an. Se li menm ki pral prezante l a ki n ap di bonswa. Bon, mwen m se Grégory Petit. E m la nan fwa la, e m ekri liv sa a. Kòm jodi a se fèt de lagrikilti e di travay, m panse ke zafè anviwònman, li gen anpil rapò avèk agrikilti. Liv sa a rele Sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti. Se yon liv ke tout timoun ta sipoze li. Tout moun menm ta sipoze li. Se pa yon liv sèlman pou lameri kapab fouye ladan pou yo gade kòman pou yo rezoud pwoblèm fatra. Paske pwoblèm anviwònman an se yon pwoblèm ki antre nan mantalite popilasyon an, ke nou bezwen fè yon gwo travay, sitou nan lekòl yo, pou nou rezoud pwoblèm sa a. Se pou sa ke nou ekri liv sa a, pou nou prezante a sosyete a. Gen anpil moun ki li liv sa a deja, ki santi yo satisfè. M ta swete ke moun ki poko li yo, yo vini, yo achte liv sa a epi yo li. Alò, kisa ki te enspire w ekri yon liv konsa? Bon, se lanmou pou lanati, lanmou pou peyi a. Se paske nou wè sèjousi ke moun yo pa prete atansyon a aspè anviwònmantal aktivite yo, epi yo pa sousye tou de enpak ke aktivite yo gen sou anviwònman an. Donk, nou konnen ke liv sa se yon liv k ap ba yo yon lòt angajman anviwònmantal pou ke yo ka pran, pou yo pwoteje anviwònman yo, pou yo pwoteje lanati. Menm Bondye, nan Jenèz 2 vèsè 15, li te bay lòm devwa pou yo kiltive e gade. Kiltive se sa n ap fè jodi a la, e gade a se pwoteje anviwònman an. Donk, ou wè se yon travay sakre ki la, e ke nou ta swete ke tout Ayisyen pran konsyans. E se pa yon senp liv pou pale de fatra, se tout yon liv de, se tout yon konbit ekolojik, yon revolisyon ekolojik ke nou pwone nan liv sa a. Pou nou ka wè kijan ke Wanament se yon peyi kote moun yo kòmanse pran konsyans, wè sa k pase ak kanal la. Enben nou se yon jan de bagay konsa ke nou pwone nan liv sa a, pou pèmèt ke moun yo pran konsyans pou yo debouye yo, menm si pa gen leta, men gen de bagay ke yo ka fè yo menm. Yo ka fè an kominote pou yo debouye yo, paske aktyèlman la nou pa ka konte sou leta, nou pa ka konte sou yon bann lòt bagay nou konn konte sou yo, men pèp la li menm gen de aksyon yo ka fè, e popilasyon an gen de bagay yo ka aprann konprann pou yo kapab chanje fizi depòl nan zafè prezèvasyon de lanviwònman. Si yon moun bezwen ouvraj sila, kote li ka twouve l? Premyèman, w ap prale nan OGDNH, nan ri 18 F la, anfas katedral, akote katedral la. Dezyèmman, w prale nan librèri La Persévérance, ri 13 e 14 K, Kap Ayisyen. Epi ou kapab rele m, ou kapab rele m nan nimewo sa la, ki se 43 19 04 61. 37 85. 43 19 04 61. Avèk 37 85 35 01. Wi, egzakteman. Vwala. Nou pa konnen, mwen m se yon agwonòm oubyen se yon mèt an anviwònman? Bon, mwen menm m etidye ekoloji. M etidye ekoloji, epi m te fè anpil eksperyans nan travay nan zafè anviwònman, nan lè m te nan Nasyonzini. Tout sa yo montre ke gen de bagay ke nou ta sipoze fè, gen de bagay ki modèn k ap fèt jodi a la ke nou menm Ayisyen n ap pèdi tan nan yon bann bagay e plezi. Gen de bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke nou pa fè. Ebyen mwen menm m fè anpil rechèch, m aprann anpil bagay pou m prezante ouvraj sa jodi a. M panse k ap ekstrèmeman enpòtan pou tout lekòl, pou tout inivèsite, tout estrikti ki nan leta kapab konsilte ouvraj sa a e pou pote de chanjman ni nan peyi a li menm e ni nan sèvo moun yo, paske pwoblèm anviwònman an se pa sèlman nan peyi a li ye, nan kò peyi a, se nan tèt moun yo pwoblèm nan ye. Si ta gen yon dènye mesaj, ki sa l ta va ye? Ebyen, m ap di tout Ayisyen, menm si nou wè peyi a nan nivo sa l ye la, tout n'est pas perdu. Paske se nou menm pou ki pran desten nou an men. Donk se vre ke bagay yo mal anpil jodi a. men pa gen anyen ki enposib. E se fè efò, fè de rechèch, gonfle ponyèt nou, epi deside pou nou chanje fizi n zepòl. Dakò, mèsi. Dakò. Vwala.